Bonjou, bonswa tout moun, kòman nou ye? Kòman nou ye? Mwen pote yon kout videyo pou nou la. E se yon zanmi ki te poze m kesyon sa, e m te di ok, ban m tou fè yon ti videyo pou m kapab esplike sa. Alò, videyo a se kòman ou kapab verifye yon founisè. Sa vle di verifye nonb de review l, èske se yon founisè ke w ka fè konfyans, èske kisa lòt moun ki achte di de founisè sa. Paske lè nou ap achte an liy, sa nou dwe konnen, ann pran egzanp, si yon moun ou ap pase nan zòn, ou pa konn zòn nan, an nou di pou la premyè fwa ou vin nan zòn, ou bezwen manje yon bon manje, monchè kanmenm m panse se moun w ap mande enfòmasyon, e ki kote w ap jwenn yon bon manje, e ant sa e sa kiyès ki pi bon. Men, e mache sou entènèt la, lè m di mache sou entènèt la, an nou di sit wèb ki pèmèt moun ekoule vann pwodui yo a, tankou lè w pran tankou Amazon, Alibaba, AliExpress, tandòt ankò, e mache sa yo yo menm, kòman yo fonksyone, se moun ki achte a, se li ki kite enfòmasyon. Tankou la, moun nan achte, si ke moun nan li fè yon move eksperyans avèk founisè a, li kite yon review pou li. Dayè, gen plizyè tip de review. Gen moun nan ki kite review pozitif pou kalite pwodui a, sa vle di pwodui a, kalite pwodui a gen dwa bon, ok, li kite yon review pou li. Gen moun nan tou ki gen dwa kite yon review pou, an nou di, pou sèvis kliyantèl la. Sèvis kliyantèl la se èske lè ke li kontakte vandè sa, li jwenn li, èske vandè sa vrèman, m te kapab di w, ba li, m te kapab di w, pa ba l reta, pa ba l reta, oubyen li, an nou di, ann pran egzanp, si ke w te gen yon kondisyon avèk vandè sa, epi li respekte kondisyon li, tout sa yo se de bagay ki kapab pèmèt yon moun kite yon bon review pou yon vandè. La, an nou pran egzanp, nou prale gade nan ti kas sa la pou nou wè. Lè nou ale la nan ti kas sa, nou pral wè la, ti kas sa yo di m konsa, alò kas sa genyen 6 moun ki achte l. N ap gade la, espas sa la, w ap wè k make 6 achtè. 6 achtè, epi li gon review, li gen 5 etwal kòm review. Men kounye a la, èske tou le 6 achtè yo, se tou le 6 ki kite review? Nou pral verifye sa. N ap desann anba la kounye a. N ap desann la, nou wè, e yo ba li yon review, wè, se 2 nan 6 achtè yo ki kite review. 2 nan 6 achtè yo ki kite review. La kounye a, ou menm, etan done ke ou wè se 5 etwal nan 2 sa yo ki kite a, yo, e 5 etwal yo kite pou li, egal la, son, m te kapab di w, founisè sa son founisè, alò, pou moun sa yo, sèvis yo te bezwen an, e li yo jwenn nan men founisè sa. Men kounye a la, nou montre w review founisè a pou grenn pwodui sa. Nou montre w review founisè a pou grenn pwodui sa. La, w ap gade, se fonksyonalite, sa se ti videyo montre, ok. Bon, e pa sa nou bezwen. Li montre w review a pou grenn pwodui sa. Men kounye a, si nou bezwen ale, pase ann pran egzanp, yon moun k ap vann sou Alibaba, ki gen yon sit sou Alibaba. Alò, lè m di sit la, sa vle di gran sit la se alibaba.com nan. Men anndan Alibaba, chak vandè k ap vann yo genyen yon mini sit. Tankou mwen menm, m ap vann sou Amazon, mwen gen yon mini sit sou Amazon. E si nou pral monte sou mini sit vandè sa, pou nou al verifye li. La yo, nou wè, yo di nou tan de repons lan, li mwens ke 3 zè. A di nan mwens ke 3 zè, founisè sa li reponn kliyan yo. Li fè yon total, I'm sorry, ok, li fè yon total, li vann pou swa plis ke 70 000 dola, li fè 235 tranzaksyon, e to de livrezon an se, dans les délais respekte, se 100%. La kounye a nou prale sou mini sit lan la, wè, kote ki make vizite, wè, si w vle ou kapab al la, men si w vle tou ou gen dwa ale nan mesaj. Pou pi fasil, ou ale nan diskite a. Wè, ou ale nan diskite, lè w rive nan diskite a kounye a la, ou pa ale ekri mesaj la, wè. La ou pa ale ekri mesaj, ou ale la nan mini sit. Ou ale nan mini sit. Lè w rive nan mini sit la la kounye a, yo vin mete w, sa se sit. E founisè ou wè m t ap pale a, sa se tout kalte pwodui ke li menm li genyen sou sit li a. Sa vle di nou wè yon founisè, gade tout sa yo se kantite pwodui li menm l ap vann. An nou di la nou nan akèy la, la sa se pwofil, men ann ale nan pwofil de lantrepriz la, se li ki enterese nou. Lè n ale nan pwofil de lantrepriz lan, la yo te di nou li gen yon to de livrezon ki enferyè a 3 zèdtan, sa vle di nan mwens ke 3 zèdtan li reponn kliyan l yo. Men la ankò yo di w se 98 pousan kliyan yo ki jwenn repons yo nan mwens ke 3 zèdtan. La, jiska mentnan, se yon founisè ke m kapab fè dil avè l, ke m kapab fè konfyans. E la ankò, yo di m ni mwen la, li fè swa, alò, li fè plis ke 70 000 tranzaksyon, ya, li fè plis ke 70 000 tranzaksyon, e tan de livrezon dan lè delè, se 100 pousan. Tout sa yo, se de faktè ki kapab fè mwen fè founisè sa a konfyans. La, yo di mwen, li gen yon review, an nou di nonb detwal de 4.9, prèske 5 etwal, prèske 5 etwal, 4.9 sur 5, e li gen 65 review. Review sa yo, se sa moun di. Tankou la, si w bezwen al li review yo, w ale la. W ale li review yo pou w wè kisa moun di de founisè a. Bon, sa al pran ti tan. Bon, alò, pou nou ka kenbe videyo a pi kout, nou tounen sou li. Nou tounen sou li. E tout sa yo, se de enfòmasyon ke w kapab li. N ale la. Ok. La, men ni, sa se tout. Sa se tout, wè, la yo di w men drapo moun nan, men aye nan peyi moun nan ye a, peyi kote moun nan ye a, e kòmantè yo, ou wè prèske se chak moun yo, se prèske 5 etwal, 5 etwal yo kite. Egal la m ka di founisè sa se yon founisè ke mwen kapab fè konfyans. La nou wè l gen yon pwodui la ke achtè sa pa t satisfè. Wè, la li ba li yon etwal. Wè, li ba li yon etwal. Bon, etan done ke majorite achtè yo satisfè avèk repons li an, bon, se yon pwodui, m kapab di nou, moun sa nou kapab fè l konfyans. Mèsi paske w pran tan w pou w gad videyo sa. N ap anonse w ke nou gen yon bèl fòmasyon nou fè sou kòman ou kapab achte pwodui sou Alibaba. W ap jwenn, n ap montre w kòman ou kapab chwazi ki tip de pwodui ou kapab achte, ou kapab chwazi pou achte pou revann swa sou Marketplace Facebook oubyen sou Amazon oubyen sou nenpòt lòt sit ke w ta swete vann pwodui w oubyen ke w kòmanse ap vann pwodui deja. E fòmasyon sa se yon fòmasyon ki konplè, se yon fòmasyon ki konplè. Se si ke menm lè w poko konn anyen de Alibaba, depi w fin swiv fòmasyon sa, monchè, w ap ka lage pou kò w. Deja, mèsi, a la pwochèn nan yon lòt videyo.